fè ti videyo sa, pou m tou voye ba bann Ayisyen ki pa gen anyen pou fè yo tout jounen k ap pale de moun Brezil, ok. E aí, ouviu Fabiane sorrir. E ali sabia que não ia partir. Jodi a ki se 20 desanm lan, m di ban m fè ti videyo sa pandan m te fin fri ti bannann sa la, madanm mwen te fin fè sòs, ti sòs vyann bèf sa la, pou m pran ti degaje la, m di ban m fè ti videyo sa, pou m tou voye ba bann Ayisyen ki pa gen anyen pou fè yo tout jounen k ap pale de moun Brezil, ok. La n ap gade la, m ta renmen ou menm k ap gade videyo sa, kòm gen Ayisyen tou di wi gen moun Ayiti, moun Sendomeng ap pi byen viv ke moun Brezil. La n ap gade la, nan plat sa la, chak pla bannann sa gen prèske gen 16 grenn bannann fri, ok. Sa di se 20 reyais bannann nou te achte, apre nou te fin fri nenpòt 3 ou 4 fwa, sa se ti rès sa ki te rete la. Nan 20 reyais bannann, guys. E bon bannann nan, nan 20 reyais bannann nou te fin achte, nou fri, kou fè konbyen jou ap fri la, dènye rès sa ki rete jodi a la. Epi m di ban m fè ti videyo a pou m voye ba moun k ap di y ap byen viv ke moun Brezil yo, paske si se pou manje, nou menm Brezil nou pa gen pwoblèm manje. W ap wè bannann, 20 reyais bannann sa m te achte a, w ap wè kounye a bannann vin chè nan Brezil. E depi lè yo te vin dekouvri Brezilyen avèk Kolonbyen renmen bannann, kounye a wè Brezilyen, paske bagay sa pa t gen valè nan Brezil. Afè patat la menm, sa k rele batata doce isi a menm, sa se piyaj. Sa se ti rès patat nou gen la, m fri la, m pral mete nan plat la tou, ok. Afè patat la, si w ta rantre nan, li mete nan yon supermercado, w achte 20 reyais patat nan Brezil, se peye pote. M pa menm bezwen di w si w ta al nan mache, sa k rele Ceasa, w al achte. Sa se bagay tèt chaje nèt. Men nou wè li. A di la, avèk, m pa menm di 20 reyais, sa se 20 reyais bannann nan, m fè nenpòt 3 fwa ladan, sa se rès sa. A di, ou menm k ap pale tenten. A di, Brezil la, nou gen dwa gen difikilte pou nou voye lajan Ayiti, men 20, 30 reyais ap ban nou manje vann deboutonnen. Mwen si w konprann non. Kounye a ou menm k ap gad videyo a, di m konbyen kòb yon moun ap bezwen pou w ta gen yon pla konsa ann Ayiti. Anviwon 15 a 20 grenn bannann konsa, bannann peze. Silvouplè, si nou gen konsyans, di m konbyen li kapab koute ann Ayiti. Ou menm, si w ta madanm ou, si w ta madanm ou ann Ayiti pou w ta gen 2 pla konsa la, epi men patat la bò isi a la. Di m konbyen kòb l ap koute yon moun ann Ayiti konsa la pou ta achte nenpòt ti kote, silvouplè. Bon ti bannann peze, bon ti vyann bèf ou. Ok. M poko menm mete patat yo, paske nou gen dwa pa manje patat yo paske anpil bannann. Ay, m mete l konsa jis pou m ka fè videyo a, di mwen madanm mwen nou p ap ka manje tout bagay sa yo vre. Aprè m mete yon ti moso kawòt la. Konprann, ti kawòt nou, ti bagay, ti sòs la byen gou, guys. Epi m pral aliyen ti patat yo sou li la. Patat la bò isi a, yo pa tèlman gen valè non. Ay patat la menm e piyay sa ye nan Brezil. Ay si se pou viv yon moun nan Brezil la, w ap manje chak jou vann deboutonnen. Nenpòt bagay la l pa chè, se sèlman nou konnen se pou voye ti lajan Ayiti a. Èske nou konprann? Men pwoblèm manje a nou menm Brezil nou pa gen l, bon ji natirèl nou. Pa gen pwoblèm sa pyès sa. Di yon Ayisyen la nèg ki nan selibatè gen dwa ap mal viv. Konprann si nou konprann nan, gen dwa vin chita la nan manje miyojo, manje spageti, epi bwè vye ji kola sa k rele refrigerante nan Brezil. Men ou menm ki vle la ou byen viv nan Brezil la, w ap fè tout kalte ji natirèl paske isi fwi sa se bagay ki pa manke nan Brezil. Ok guys. A di ou menm k ap gade ti videyo sa, mezanmi, fè l rive jwenn malpalan k ap pede di yo pi alèz ke moun Brezil yo. Mwen silvouplè, m konnen anpil nan nou pral pale kaka, men se nan mouda nou. Nou menm Brezil la pwoblèm manje a nou pa genyen l, ok. Nou gen dwa gen lòt ti pwoblèm. A di si w wè nou pa poste yon seri de bagay pou pa ba moun pwoblèm, men nou pa gen pwoblèm manje, tande. Ay moun k ap vin pale kaka, m ap chita tann nou, m gen lwil maskreti la, ok.